Jodi madi. Jou giyon, jou regleman. Gon vèditè k rantre la nan badi a k fon frekan avè chwal la. Jodi a m ap jije avè l kanmenm, m ap fè respekte fanm Okap. Mwen fanm Okap, m ap fè respekte sa. Hehey! M regrèt sa pou li. Kote fanm Samy? M gen komisyon pou ou isi a. Met sa nan pòch ou pou mwen, ay ranpli misyon an pou mwen, nou nan batay! Yo, on weekend ret on weekend. Gad kòman nap byen trip la man. Sa l ye freo, sa l ye. An palan de sa papa, kòman mouvman yo ye menm? Monchè ou konnen, nèg ap met may baz. Di m non, kòman sa ye pou ou menm avèk Dadou Love? Tout bagay anfòm wi baz. Ou konnen pa rapò avèk bagay ki te pase a menn a Nadia a menn. Manzè ap fè ti ridikil, manzè pè pou Nadia pa manje m baz. Baz, m pa kont li non papa. Ou konn dam sa pa jwe. Ou mèt kwè m Nadia pap kite sa konsa. Chè m ap redi w sa ankò baz. Djab pa manje tòk baz, san tèt ti rès li ye. An pasan m fè tout semèn nan m pa wè w baz, ki bò w te ye? Monchè m te pull up San Paulo avèk madanm mwen menm yè m vini baz. Se lanmou fou hein brother. Ou pa vin fawouche m la non frè m. Pou sa w fè Nadia pou Dadou Love, se lanmou fò w fè l. Monchè pou sa medam yo ap fè blòdè yo nan lari a mesye m resi fon bòt m ta dwe banm pote yon prim kòm yon héros de l'année. Ou pa manti mwen non medam yo fò anpil wi. Mwen fout Pilex, gad yon boul pik fòm wè sou sa. Yow anverite fanm sa pase. Ou wè m just wè l la frè m, kò m fè chè de poul. Kilè w te fè tan kwaf blòdè? Ou pa janm kwè nan anyen. Antouleka frè m di w sa mwen menm fanm sa pase m. Si w ale zafè k te gade. Monchè, m a ba w repons tande blòdè. Degaje w frè m. Lage blòdè. Degaje w. Demwazèl, silteplè fon ti tann mwen. Sa w gen mesye? Mwen pa gen anyen non, jis mwen vle felisite w pou bote w. Felisite pou kisa? Paske jan de bote sa yo trè ra a twouve. Mèsi. Bon, ou konnen dwòg pa nan pase 10 chemen pou di sa l gen sou kè l. Jis mwen vle posede w. Gen tòg isit wi. M panse se sèl Ayiti ki te gen tòg wi. Ebyen w twonpe w bebe. Ebyen di sa w gen pou di a non. Di m non bebe. Ou gen mari? Non m pa gen mari, poukisa kesyon sa? Jis mwen vle fè l avè w. E vre? Ou kwè ou ka jere zen sa? Oh cheri, e yon ki anfas ou a wi bebe. Ebyen, pwouve m sa depi kounya. E bebe, ann al lakay mwen, m al pran swen w. On y va chérie. Ebyen nou pral pase yon moman inoubliyab. Nadia gen rezon l voye m la, misye renmen fanm, ebyen se nan mòg pou l rive lè l fin kouche avè l. Baby sa w gen w lwen konsa? Oh, anyen non. Gyèt mesye! Kot fanm nan? Mesye gad jan kò m ap fè chè de poul. Gyèt mesye genlè m pran nan zonbi. Epi Lex te pale m. Si se pa ti bag sa misye m mouri wi. Oh! Santan ti rès. Ey gason m vini pale w. E mwen papi. Depi avanyè m pa manje la, vant mwen m santi m fèb la lap plen. Èske w gon ti bagay w fè m kado souple? Non pa gen pwoblèm non papi, map jere w papi. Ok kenbe sa nan men w. Ok mèsi wi. Non pa bezwen met ajenou papi, map jere w ok. Ok, m gon kado pou ou. Men ti bag sa, map ba ou l, tout kote w pase, ni lè w nan danje, wap itilize l wap mete l nan dwèt ou pou l kapab pwoteje w. Ok mèsi anpil wi papi. M pa rete non. Mesye oh. Nan lavi, pa janm gade moun sou aparans. Si se pat granmoun sa, konn kote lavi m tap ye. Oh, sista, kòman w ye? M anfòm wi madanm, e ou menm, kòman w ye menm? Mwen byen wi, dat ou pa vin isit la? Ah, m pa wè w, m chèche kote w ye. An pasan, m konnen w sot mache w bouke, w pap bwè anyen? Kisa w gen kòm bwason? Gen koka, gen ji, gen byè. Ban m yon byè, silteplè. Dakò. Men li madanm. Mèsi chè. Aprè sa, kote ou pase menm? M pa janm wè w. Mwen pa t la. Pilex te gen yon mwa konje, nou te tou al pase l San Paolo. Hey, sa ou di m la se gwo koze papa. Wi pitit, mwen t al byen pase. Humm, jan m konnen w renmen sa, ou met bany nan pwa w. Wi kòkòt, mwen fè l nan gou jezi, an pasan m gen news pou ou. Ban m di non pitit, ou konnen m renmen sa. Sa bon w cho konsa, talè m pa di w li. Ale kòkòt, di m li. An pasan, ou pa remake oken chanjman nan mwen menm? Dis-moi donc, qu'est-ce qu'il y a Carola? Poukisa tout sekrè sa yo? Je pense que je suis enceinte. Hey, kisa ou di m la a? Wi pitit, mwen gen 2 mwa depi m pa wè règ mwen. Kisa Pilex di menm? Mwen pa konn kòman l ap reyaji paske mwen pa ko di l sa. Marenn tou pou mwen. Zewo fot cheri. Nou tout fin manman sou mwen la? Pran pasyans bebe, yon jou kou jodi a w ap gen l. Sa k ta di sa? Mwen menm Carola. Mwen gen yon vi stab. Sa ou panse menm kòkòt sa wap fon ti shopping avèm? Ann ale non, pase m pap fè anyen la. Sandria, mwen pa gen mo non pou m remèsye w pou tout sa ou fè pou mwen. Pa enkyete cheri, se poutèt sa de moun byen pou ede youn lòt nan move moman difisil. San ou mwen pa kwè mwen tap soti nan enpas mwen te ye a. Mwen byen kontan dèske mwen ede w simonte enpas ou te ye. Anfen cheri, mwen pa wè kòman mwen ka remèsye w pou tout sa ou fè nan vi m. Ban m di w yon bagay, si toutfwa Cassie ta di w li dezole pou sa k te pase a, li ta vle retounen nan vi w ankò, kisa w fè? Cheri, pou mwen Cassie est morte et enterrée. Nan memwa m li efase. Ou si se pa emosyon k ap pale? Men cheri, ou konnen m pa emosyonèl. Poukisa w poze m kesyon sila? Se jis pa kiryozite, se pa pou anyen. Sandria, ou konnen vini avèk ou la bò plaj la, li fè m byen anpil. Non sèlman pou m gen w kòm yon bote bò kote m, epi vag lanmè a k ap fè bri nan zòrèy mwen, sa fè m kontan. Mwen menm tou cheri, m kontan anpil tou. Cheri, poukisa yon moun tankou w selibatè toujou? Paske mwen poko janm jwenn prens chaman pa m nan. Ban m di w bebe, prens chaman li pa egziste. Pa gen yon moun ki rele prens chaman. W ap pran yon moun, epi ou menm w ap fè l yon prens chaman pou ou. Se sa lanmou mande. Dèfwa moun ou renmen an konn tou la avè w, li pa rann kont ak sa. Men poukisa w pa pran m pou prens chaman w? Kèt mesye. M pa gen lechwa non. Se eta Jaye pou m ale wi. M pap ka rele wey non pou nèg yo pa gen kontwòl mwen. Ban m voye vòys pou li pito. Wey sa k ap fèt la ou anfòm? Monchè mwen bezwen w ijan wi baz. Ey patwon kòman w ye menm? Sak gen la menm? Gen misyon pou mwen? Non monchè, se yon sèvis mwen bezwen nan men w wi baz. Ye patwon, ou konnen m toujou disponib pou ou menm. Di m sa w vle a sèlman epi patwon frè. Gade non, prepare yon chanm kite pou mwen, epi apre yon inèdtan vin chèche m nan ti ayewopò prive a. Dakò patwon, ou tou di l. Pa vin ak bèl machin non, yon fason pou moun pa gen kontwòl mwen. Dakò patwon, pa gen pwoblèm. Patwon, pale avè m non, sa k pase menm? Ou kite tout bizit ou pou vin isit la menm? Monchè wey, m ap mete w alèz, paske mwen fè w konfyans. W ap travay avè m lontan e w toujou rete fidèl avè m. Wi, patwon, ou konnen pou sa w fè pou mwen, m pa p janm ka ba w do menm. Monchè, w konnen vrè rezon ki fè m la a? Ou konnen vye chen yo bay pou Frito a? M te pran misye nan lari, l t ap manje lafyant. Mwen pran l, mwen ankadre l, mwen mete l sou moun. Jounen jodi a, ou konn misye pa wont, se nan fanm mwen li wè. Sa w di m la, Frito ki fè aksyon sa a? M pa kwè bagay sa, patwon. Ou konn sa k zwin an? Mwen kenbe l an flagran deli, sou pwòp kabann mwen ap dòmi an menm. E ou menm, kisa w fè menm? Ou konn tanperaman m deja. Mwen fizye yo toulede. Malchans pou mwen, te gen yon temwen ki t ap swiv aksyon an. Moun nan filme m, l al denonse m nan lapolis. Aktyèlman la, m gen avi de rechèch dèyè m. Se sa k mennen m bò isi a la. Mwen konprann ou, patwon. Moman an vrèman difisil pou ou. Men kòman w fè vini san w fè remake w? Monchè, se yon bon zanmi mwen genyen ki ede m pou m vin la baz. Yon zanmi m te konn fè biznis avè l, se misye ki mete m nan avyon prive l ki voye m vin la. Mwen pati kite tout byen m dèyè a. Aktyèlman la, sèl espwa m genyen, se sa m te ba w jere. Pa enkyete w patwon, tout bagay ap an lòd. Monchè, e, Ray, mèsi anpil pou fidelite w. Alô, Maison, tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo bem, obrigado. Você está aqui em Itajaí? Sim, tô aqui em Itajaí. Você está aqui a trabalho? Sim, estou aqui para trabalhar. Fica ligado. Eu já sei algo sobre você. Qualquer coisa, eu te ligo. Tá bom, muito obrigado, viu? Eu te amo. Tá bom, um abraço. Tchau. Tchau. Sa k gen la patwon? Ki moun nan konn sa menm? Wi, ou gen bouch ou pa pale tande. Men m pa konn si w t ap fache konsa. Wè dam sa w ap rele granmoun nan, se li k ap pwoteje nou ki fè lapolis poko pran nou. Se polisyè li ye? Wi, manzè fè tout karyè l ap travay nan polis federal, manzè jwe wòl toutè boulòl. Se dèfwa manzè konn menm vòlè dosye yo pou l ban mwen lè y ap mennen ankèt sou nou. Yon moun tankou m m ap pwoteje l. Manzè se je m ak zòrèy mwen nan Itajaí ok baz. Ey, rete! Sa se pa Mayson m konnen an? Se pa vre. Ey, Mayson! Kòman w ye? Ou anfòm? Eskize m, m pa wè kiyès sa non. Wè monchè, fò ta gentan bliye m vre. Ou vle di w pa wè kiyès? Dezole, m pa raple m de ou non. Ebyen se Carola. Oh, Carola, ou menm ki gentan nan nivo sa? Sa w te panse cheri? Leta chanje. Sa, se pa manti. Se bò isit la w abite? Wi, nan lòt riyèl la. Ou konnen fòk nou fete retwouvay nou paske sa fè apeprè de 10 an depi nou pa wè. Se pa yon move ide non. Ban m di w, m tèlman kontan wè w, m ap envite w sòti. Dakò, pa gen pwoblèm. Men a kondisyon depans lan sou kont mwen. Ok, ça marche. E kilè n ap fè sa? Et pourquoi pas cet après-midi? Parfait. Soyez à l'heure. Pa enkyete w cheri, m se yon moun ki trè ponktyèl. Ebyen ok Mayson, a plus tard. Aha patron, ti grenn sa pa mal non. Ou wè ti dam sa wap gade la atis. Manzè depi l tou piti m renmen l. Se se moun ou frè. Non, la manzè nou pat nan relasyon. Se, men li trè difisil men yon gason konnen yon fi ke l renmen pou l pa rive sou li. Monchè men sak pase. Alepòk manzè pat sou anyen menm e ou ka wè sa kòman m sezi wè manzè. Ebyen e sak fè w di fanm se ka jou an wè reyalite an. Monchè se pa manti vre non papa. Alepòk manzè te nan malsite menn. Paran l mouri depi byen bonè e manzè pat gen moun ki pou ede l. E kounya patwon, jan m konnen w pa jwe, ou pa sou sa menm. N ap swiv! Bonswa Carole, kòman ou ye? Mwen anfòm wi. Pa de jou an jou w ap vin pi bèl. Mèsi. Bon, Carola, di m non, èske w pa sonje bèl ti moman nou te konn pase yo? Pa pale m de bagay sa yo, ok? C'est du passé, mwen antere yo deja. Non, non, gen bagay ki pa ka bliye, ok? Jan de bagay sa yo ap rete grave a jamè. Pou mwen menm, antre nou, se kòmsi pa t gen anyen ki te pase. Atan, pa twò prese. Gen yon bagay ou inyore. Kisa l ye la? Ou wè Carola, gen 3 bagay yon fi pap janm bliye, nèg ki te pèdi l la, papa pitit li, epi si l te jete pitit pou yon gason. Alò, nou fè pati youn nan bagay sa yo. Ou p ap janm bliye ke w te jete yon pitit pou mwen. Se sa w te vin di m la? Se te jis yon rapèl. Rezon ki fè m kanpe w la, se pou m ka di w relasyon w menm avèk Pilex la enposib. Paske ou te ansanm avè m, kounye a pou nan pitit mwen. Sa rele ras kabrit. Ou ka ba l non w vle. Mwen k Pilex avè m, nou soude e pa gen anyen ki ka separe nou. Kite m mete kaka chat la deyò. Kou Pilex konn verite a pou l wè si nou soude. Ok, ou mèt fè sa. Dayè, m pa gen anyen m ap pèdi. Ou menm, w ap pèdi fwaye w. Se kounya mwen wè ki moun ou ye tande, Jezabèl. Sa w ko wè? Kite w pa poze w pou wè. Se mwen k pral di madanm ou sa. M p ap pèdi tan m avè w tande, ou pa merite sa. Sa w te panse? Ou panse w t ap ka vin manipile m jan w vle? Mwen wè fanmi sa a, li enpeche m viv. Ebyen, se mwen, se nou tout. Oh, fò m rele Carla non. M ap fon ti sòti apremidi an la. M bliye, m bliye rele l wi. Alo bebe. Kòman w ye cheri? Mwen trè byen wi pa. Kòman jounen an te ye pou ou? M anfòm wi bebe, sof ke w te manke m. Ni mwen tou wi, vwa w te manke m cheri. Di m non manmi, sa w panse si n ta fè yon ti sòti aprèmidi an tèt a tèt? Mwen anvi sa tou wi cheri, men mwen gen yon anpechman bebe. Kòman sa? Ki anpèchman w genyen? Bon m di w bebe, mwen gen yon zanmi m ke mwen pa wè depi kèk tan. Jodi a je m resi tonbe sou li, li envite m sòti pou n al fè yon ti pale. Men non bebe, se mwen ki pou priyorite w cheri. Ou pa ka kite m la epi w ap sòti avèk zanmi w. M pa wè ki mal ki gen nan sa non bebe, si m sòti ak yon zanmi. Di m non, yon fi oubyen yon gason? Yon gason. Ah non, mwen pa dakò. M pa konprann sa w di m nan. Kot sa w pa ka konprann la? Mwen di w m pa dakò sòti. Pilex, ban m di w yon bagay. Si w panse ou la pou kòmande m, retire sa nan tèt ou. M pa timoun ou oke. Oh, kòman w ap pale avè m konsa la? Menm jan w ap pale avè m nan. M pa di w anyen ki mal non. Sof ke m di w pa fè yon pa. Alo? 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 Oh, e pa Karola fèmen nan figi mesye? Kisa Pilex panse? Manman l ap ban m presyon, papa l ap ban m presyon, epi li menm tou l ap ban m presyon? Si l panse Karola se ti restavèk ki ret avè l, ebyen li twonpe. An, aprè tout presyon m fin ap jere pou manzè, pa gon moun ki apiye m nan relasyon m. Epi se konsa manzè ap aji. Fanm se yon bagay ou pa ka konprann vre mesye. Karola, ou konnen ou pa janm pèdi nan bote w? Ou menm tou Mayson, ou vin pi bo ti gason. Pa fè m atire tèt mwen nan lari a non. Ou p ap kite fawouchè ou menm ti gason sa. Bon ou konnen, se pi gwo kalite m genyen lakay mwen. Sa fè tèlman lontan nou pa wè. Pale m enpe de ou. Kisa w ta renmen konnen? Jan w wè m nan se tout mwen sa chè. Detektiv prive, ou pa janm kite. Ou konnen depi lontan m toujou renmen poze kesyon. Ou pa gen madanm, pitit? Non. Gras a Dye m pa gen bagay sa yo. Se mye kòmsa. Poukisa w di sa? Se pa pou anyen non. Poukisa se konsa w pale? Ou fè yon move eksperyans? M ka di sa konsa. Lanmou se sa w pa ka konprann nan. Dèfwa moun ou renmen an, ou fè pil sakrifis pou li a, poutan li menm l ap panse yon lòt moun. Lanmou se kameleyon. Jodi li fè ti kè w cho, epi demen l ba w do. Di m non, ou gen yon moun nan vi w? Wi, men se pa sa m te swete. Pouki se konsa w pale? Paran l yo pa vle m pou li. Se byen domaj. Anpil paran toujou ap opoze nan relasyon pitit yo. Se pa de presyon non m p ap sibi pou li. M ka imajine tout sa w ap andire. Dèfwa m konn anvi lage sa wi. Se pa fasil non, pou jere yon relasyon a de. W ap swiv? Antouka, si w bezwen yon moun pou pale, ou ka konte sou mwen cheri. Mèsi dèske w la pou mwen. Ah, c'est la moindre des choses chérie. An pasan, ou pa janm di m ki kote w rete non my son. Bon, kay mwen pa two lwen la non. Ou ta renmen konn lakay mwen? Si sa p ap deranje w. E nan kisa pou sa ta deranje m cheri? Nou prale kounya? Ann ale? Ok. Oh, Carola, ou funny? Funny cheri, m ap pran ti van. Men, ou ta prezante m bo ti grenn sa, ou konnen m se fanatik grenn gason. Vrèman, ou konn byen Carola. Dadou Love, my son, my son, Dadou Love. Enchanté Dadou Love. Silvouplè, Carola, ou ka akòde m yon minit, silvouplè? Eskize m, wi cheri, mwen pa prese. Kote w sot bo ti grenn sa? Se yon ansyen mwen te pèdi Brezil, epi mwen fè sou sa. Pa di m ansyen moun. Non, yon ansyen zanmi. Zanmi, epi w atache avè l konsa? Kòman, mwen pa gen dwa fè zanmi? M pa di sa non, men e si Pilex ta kraze w avè l, kisa l ap panse? Pilex pa ka enpeche m fè zanmi non. Epitou, machann ap tann mwen, m pa gen tan pou fè blag. Ok. Mwen se yon zouti, men nou ka byen mezi. Antouka, ti grenn sa se nan men m pou l ye. Si m pa gen zanmi ak Paola, m p ap ezite. Alo? My son kòman w ye? Bon wi, se ki silteplè? Admiratris ou an. Oops! M pa t konnen si m te gen yon admiratris sekrè. Ou vle di w pa konn vwa m, my son? Non, m pa wè kiyès sa non. Ebyen se Carola. Oh, padone m bebe, m pa t ko anrejistre nimewo la. Ok, mwen konprann. Sa w regle menm cheri? Anyen serye ke panse avè w. Waw! Je me sens flatté bebe. My son, ou konnen santiman m pou ou pap janm chanje. Ou sûr de sa w di a bebe? Oui chérie, un vrai amour ne meurt jamais. Men Carola, ou gen mennaj, sa pap ka posib cheri. Men my son, pouki w toujou ap repouse m? Se pa repouse non cheri, ann rete sou reyalite a, ou gen mennaj ou deja. Men cheri, m pap premye ni m pap dènye fanm ki gen mennaj e ki renmen yon lòt nèg. Men, ou konnen sa gen gwo danje ladann Carola. Ou wè si w te renmen m, menm reflechi w pa t ap reflechi, ou t ap tou pwofite de okazyon an. Cheri mwen pa moun ou panse a dakò, ret ak mennaj ou n ap toujou rete zanmi. M ap poze w yon ti kesyon, m vle w reponn mwen ak tout senserite w. Poze m li non cheri. Est-ce que tu m'aimes? Wi Carola, mwen renmen w anpil. Pouki w ap fè yon moun ou renmen soufri? Dakò bebe, mwen vle tante chans mwen avè w. Waw bebe, jodi a se pi gran jou nan lavi m. Men cheri, fòk ou pran prekosyon wi pou mennaj ou pa konn sa. My son, ann bliye tout lòt moun yo tande, se le moman pou n panse a tèt nou. Dakò cheri, ou gen tout rezon w. Papi ban m di w, di m kisa w plis dezire nan moman la? Bon, sa m plis dezire nan moman la, se prezans ou bò kote m cheri. Humm, se vrèman romantik. M ale wi bebe. Oh, ou gentan ale bebe, pou jan n ap byen pase la cheri. M pral fè yon bagay. A plus tard bebe. Je t'aime. Je t'aime aussi ma princesse. Bye. Ok. M pral bay Mayson yon sipriz lakay li a. Kiyès? Bèl sipriz. Antre non. Podyab, sa e pou n fete gran jou a. Oh! Se enteresan. Chita. A nou de. A nou de, cheri. Bebe, jodi a e pi gran jou nan lavi m wi. Mwen menm tou cheri, jodi a konte pou mwen anpil. Si m te ka remonte letan, m t ap fè l jis pou ti moman sa a pa fini antre nou. Je t'aime Myson. Je t'aime aussi Carola. Se nan zòn nan yo di m li rete, toutan m poko wè l m pap deplase. Bonswa Mayson. Oh, Dadou kòman w ye? M anfòm wi, e pa w pa bon? M ap tann ou lontan wi. E vre ou bezwen m? Dènyèman lè m te rankontre w ak Karola, ou pa t remake kijan m t ap gade w? Vrèman, m pa t remake sa non cheri. Depi le jou m pa janm sispann panse avè w non. Waw, m santi m flate anpil cheri. Mwen vle genyen w nan vi m Mayson. Konnen w kite m san reyaksyon Dadou. Sa k fè sa, premye fwa w jwenn yon fi rive sou ou? Mwen toujou jwenn fi rive sou mwen, men ou konnen sa mande anpil kouraj, paske ou konn kòman fanm ayisyèn yo ye deja. Mwen byen kontan ou fè remak la, mwen espere ke ou pap fè m soufri. Ban m di w cheri, gon ti pwoblèm ki enpeche nou ansanm. Ki pwoblèm li ye la bebe? Pa bliye, Karola se zanmi w li ye, nou pap ka fè l yon bagay konsa cheri. Ban m di w byen cheri, mwen pa mande w pou w kite Karola, dayè nou chak ap pote yon bagay diferan. Ou pa ta renmen beze? Ah, sa m wè la cheri, franchman m pap ka kite l ale vre. Ou pa egare Mayson, m gen pou m dejwe ak love, menm nan dòmi w ap site non m. Gen anpil fi ki eseye fè l deja wi, men yo tout echwe cheri. Ou pa ap souzestime m? Non, jamè. Mwen jis di sa konsa cheri. Ou ka ban m nimewo w pou nou ka pale? Pa gen pwoblèm. Ban m mete l pou ou. M ap tann apèl ou wi. Ok mon bou, m ap rele w. Dakò. Ey, ou menm fanm sa, ti pa bon, kisa w t ap di a Mayson lan? M pa dwe esplikasyon, se timoun ou m ye? Alò, ou pa wont? E zanmi m ou ye wi. Ou konnen Mayson se mennaj mwen epi w ap drage l? Ti penbèch, se Pilèks mwen konnen ki nèg ou. Ti manman vèmin, Pilèks li mete w sou moun epi se konsa w remèsye l? Ki moun ou ye pou w ap fè m lamoral? Dayè, ou menm tou s on ti pa bon. Ou pa gen nèg? Sèlman m pale w, kite Mayson anpè tande, sinon sa w jwenn se pa w. Ou wè sa k nan fant janm mwen an, mwen bay moun ki fè m plezi. Ti presyon w lan p ap fè m mache. An! Se presyon m ap ba ou? Ou genlè pa konn kiyès mwen ye. Ou panse m pa t wè jan w t ap gade l lè m t ap prezante w li a? Si w wè sa Carola, m p ap kite l pou ou non, sa k pi fò a ap pase. Ebyen oke. Sèlman, lage avèti pa tiye kokobe. Bon medam nou pa wont? Pou jan nou te alèz kounya nou kite mennaj nou nap goumen pou bra Manixon. Alon bra dous papa! Ey, gason tripotay, kiyès ki te envite w nan konvèzasyon? Mwen wont pou nou medam humm. Sèlman mwen pale avè w manman vèmin. Wap jwenn avè m tou 100 pidè. M pa ka konprann bagay sa a non mesye. Depi lè m avèk Kaola e premye fwa sa rive. Depi lè l fin rakwoche telefòn nan nan vizaj mwen depi dènyeman an, m pa janm tande l. M al lakay li m pa wè l. M rele l nan telefòn m pa ka jwenn li. Èske se ti diskisyon nan telefòn nan ki fè l fache avè m nan? Bon menm si se ta sa, san l pa di m anyen, epi li jis disparèt nan sik li an? Bon, kòm m al lakay li, m pa wè l, m rele l nan telefòn m pa tande l. Sa m ta fè? M ap jis kite yon voice pou li, epi petèt lè l tande l la, Ban m bout. Karola mon cheri kòman w ye? Ou anfòm? Gras a Dye mwen pa pi mal. E m al lakay ou, m pa wè w, m rele w nan telefòn m pa tande w. Tou dènyèman si m te ofanse w, alò pa si w pa eskize mwen, pou m byen di w absans ou toumante m. E m anvi wè w anpil, e m anvi tande w tou. Alò si w jwenn mesaj la, wa rele m oubyen tou wa fè m yon siy, epi tou ma rele w oke. Dakò manmi chérie, je t'aime. Oh! Sa pa Karola non nèg la. Talè. E nan rèv m ye? An? Depi avan yè m pa Karola, se avèk misye ou la w byen fè l, pa vre? M al lakay ou, m ap rele w nan telefòn m pa ka jwenn ou, epi tou mwen m enkyè, m ap pede fè kè kase epi tou avèk misye la w byen fè l. Pou sa w kenbe m di konsa, lage m non, w fè m mal. Manman Penbèch, pale avè m non. Frè, lage tifi a. Ou pa bay respè non. Ou vin jwenn m ap pale avèk yon moun epi se konsa w reyaji menm. Se ou menm ki pa bay respè. M pa konn kote w sòti ou vin kraze fwaye moun la. De ki fwaye w ap pale? De ki fwaye w ap pale a frè? Ou marye? Bon nèg ki marye ap pran kou alevwa pou ou menm. Epi yon mèt de distans oke frè. Sinon kisa w ap fè? W ap bat mwen menm? Epi desann moun nan figi m frè. Oh sa k ap pase misye la menm? Sa w gen frè? An ou vin pran fanm mwen aprè sa ou kanpe pou tire m met sou li. Wè si w pa poze w la, m ap fann tèt ou menm. Epi tou vin pale w, m gen yon bagay m di w frè. Se kaka. Ann antann nou frè, se gason nou ye men nou pa ka nan goumen pou fanm. N ap kite fanm nan deside nan nou de a kiyès l ap chwazi. M dakò, pa gen pwoblèm. Paske m gentan konnen se mwen menm l ap chwazi. Yon nèg tankou w pa nan stil Karola. Epi tou menn, se yon moman feblès ki fè Karola pran w. Enben oke, pa gen pwoblèm, ann rele manzè. Rele l pou mwen. Karola, vini m pale w cheri. Misye gen yon bagay pou l di w. Cheri mwen padone w, ann ale. M pa t vin avè w non petèt. M pa konprann sa w ap di. Mwen di w konsa, ou mèt ale, m pa bezwen bòdigad. Ebyen si w wè sa, m pa prale san ou. Se swa mwen oubyen misye. Se swa ou menm oubyen misye. Ebyen m dakò, m ap fè chwa m nan. An Karola, pou tout sa m fin pran pou ou, konsa w remèsye m, konsa w imilye m devan misye? Ban m sensè avè w Pilex. Mwen renmen w se vre, men Mayson, depi lè m tou piti, se li kè m te chwazi. Mwen vrèman dezole, m konnen sa fè w mal, men kote kè m ye, se la m dwe ye. Paola, silvouplè bebe, pa lage m konsa. Kòman m pral ka gade fanmi m yo avèk zanmi m yo? E bag maryaj mwen gentan achte pou mwen mesye? Dezole Pilex, byen petèt m pa t moun pa w la oke. Mayson ann ale. Freo, freo, freo. Sa gen la baz mwen? Sa gen kolòn? Tout poze. Pèdi kontwòl ou kolòn. Chita mwen menm, ou konnen m poze menm. Monchè, sa fè kèk tan wi. Poze baz mwen. Freo, m tande Karola kite w frè bon se te Mayson kolòn. Yo men, konsa menn jan w tande a baz. Bon bagay sa ap fin avèm baz, fò w ka remake sa menn. Bon m gen news pou ou wi frè, pou sa m vin la wi. Sa k gen ankò la menm? Ti Claudy rele m frè, l ap esplike m menn. Dlo djèl li wè bòs, Karola avèk Dadou Love menn, k ap batay menn. Sa medam sa yo gen jan w t alèz menn? Jan w tande a frè. Poukisa y ap batay la la? Bon, tande y ap goumen pou sèten de Mayson frè m. Ki an Mayson nan misye pase Mayson frè. Dadou Love la madanm ou an? Jan w tande a kolòn. Bon, ban m di w, jan gade w lè w fèt montre m se yon timoun seryèz, men yon timoun de klas, epi manzè nan tout jan de zak sa. Men e li sa frè m, e li frè m. Jwenn y ap batay nan lari an. Yo Pilex menn, sa w ap fè nan ka sa menn? Ou baz, men sa m ka fè pou ou. Nè a pran fanm nan. Kite fanm nè a ba li baz. Yo frè m, jire sou vi m brother, m p ap kite sa konsa non kolòn. Lè w di w p ap kite sa konsa menn, kisa w pral fè? Ah, yo konn m ap rive sou misye, m ap rive sou misye an granmoun menn. Yo atis, m pa ba w konsèy sa non menn. Bon misye, ou panse mwen m t ap kite sa konsa? M rive sou nèg sa deja baz. E bout pye m ki sove m wi menn. Nèg sa rale zam sou mwen patnè menn. Yo! Wa imajine w lè yon moun rale zam sou mwen ki fistrasyon w ap pran baz. Yo misye gen zam wi frè. Merd, misye gen manch ou di? Yo frè, e patnè m ou ye menn, grenn konsèy m ka ba w baz. Bay vag tande papa. Nè a pran fanm li menn, kite fanm misye baz menn, l ap ankò pi byen. Paske menn chaje fanm nan lari a baz menn. Deja menn, nou se blòdè menn, nou se orijinal menn. Wa imajine w gade, gade jan w ye menn. Èske w panse ou ka gen pwoblèm fanm menn? Nè a pran yon grenn fanm menn, kite nè fanm nè a ba li baz. L ap ankò pi mye frè, ou konprann sa m di w lan baz mwen. Ebyen ok frè, mèsi pou konsèy la baz. Men mwen m pa gen pwoblèm non. M ap rilaks, m kite manzè menn. Kòm se sa l chwazi fè menn. Yeah menn, fanm yo konsa wi patnè. Souvan sa ou konn panse fi an alèz papa, epi tou menn l ap fè tenten baz menn. Just kite manzè menn, si ti blòdè a bon pou li, l ap ale. Konn sa k domine m menn. S on wiski m pral kase anba a la wi frè. Li ale non papa menn, mwen m ap poze m la toujou papa. Ebyen ok frè. Ebyen ok frè menn, pridan papa. Yeah frè. Dakò frè. Yon, sa k ap fèt la? Kòm yon kolòn. Konnen move lavi k ap malmennen nou. Men ou ta tann wikenn nan rive pou bwè, men. W ap pran kou, freo. Non, sa fè lontan m pa bwè ankò. Monchè, w konnen gen de pwoblèm nèg genyen, menn. S on kou kleren pou w pran, menn, pou w voye l ale, kolòn. Monchè, m konprann sa w di a. Men ou konnen, se pa kleren an k pral rezoud pwoblèm nan. Oke? Bwè kleren kounye a, apre yon ti tan kleren ale, pwoblèm nan ap toujou rete bò de pa. Yow, ou konnen tout sakrifis mwen fè pou Dadou Love, pou li arive fè m yon kou konsa, sa resi fè m mal. Mwen okouran de tout bagay. Par amour Nadja gen pou ou, li te rantre w isit. Men, depi lè w rive èpòt la, ou tou al jwenn Dadou Love. Fò wè sa w te fè a pa t bon. Se byen domaj mwen pa ka remonte letan pou amou m te gen pou Dadou Love te avegle m. Ah bon? Se regleman lavi a sa wi. Sa w fè, se li w wè. Ou te plante mal, w ap rekòlte mal. Se revè a ki vire kont ou la. Se pa manti non, mwen fè yon move chwa, mwen regrèt anpil. Ebyen frè m, kouraj! Sa k plis fè m mal, manzè al bif Carola ki se pi bon zanmi l pou nèg wi, manzè anraje. Anpil fi pa konn sa yo vle non baz. Se ti bout anba yo yo kite k ap mennen yo. Manzè gen pou l wè l wi frè m. Ebyen frè m, m p ap ka rete plis non baz. M prale. Ebyen ok, n a pale brother. Sa k pase menm mwen potko janm rele m? Èske tout bagay pase kòm previ? Bon, piga w fè kou rate non menn, pa bliye menn, ou gen machandiz pou kenpòt 30 mil dola nan men w menn. Ebyen ok menn, paske w konn kòman nèg sa yo ye deja frè. Pa gen pwoblèm, nenpòt sa k gen fè m konnen, si w bezwen, si w bezwen èd tou, m ap voye 2 nèg vin jwenn ou ankò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mayson se tout sa m dezire nan moman an la. M sèlman panse avè l, m santi yon dife leve sou mwen. Ban m rele Mayson pou l ka vin etenn dife sa pou mwen. sa te dwe gentan fèt deja men m pa vle kou rate non. Baby cœur kòman w ye? Kou se konsa? Sa k pase cheri? Ou malad? Wi cheri, sa fè kèlke tan. Epi w pa t janm di m sa? De kisa w soufri menm? Hum, maladie d'amour. Ou konnen w funny anpil Carola. Mayson, je réclame ta présence e mwen pa vle w pèdi yon minit. Dakò cheri. Pran yon bon douch epi mete w byen santi bon m ap vini. Sa w te konprann, mwen tou pare la, se ou m ap tann. Dakò bby. Oh, Mayson. Mwen renmen vibe ou sot banm nan cheri. Vrèman bebe? Wi. Di m non, lè w ap vini se konsa w fè wi cheri? Ou pa renmen sa? Non, m pa gen pwoblèm ak sa. Mwen gen yon bagay pou m di w wi cheri. E vre? Konsènan kisa? Se konsènan Dadou Love. Sa l genyen? Mwen vle konnen nan ki relasyon ou ye avè l. Cheri, nou pa gen anyen serye cheri. Pouki w di sa? Epa w ap ban m manti, m te wè nou wi lè nou t ap pale a. Konnen w ap espyone m, pa vre? M pa vle w nan pale avè l ankò. Bon, pouki w di sa la? E pa zanmi w li ye cheri? Wè devan nèg mwen, m pa gen zanmi, oke? E m pa vle w nan pale avè l. Relax cheri, pa gen anyen antre nou. Sèlman mwen avèti w. Ah, ou pale twòp la tifi, poz la fini, ann jwe dezyèm mitan. An, kisa Carola te panse menm? Aprè tout tenten li fin fè, li vin jwenn Pilex prepare l kounya l vle pou l ta domine m pou Mayson, m pral montre l kisa m peze. Bon m pale twòp, ban m pase pa aksyon. Kòman w ye Pilex? M pa wè sa. M la toujou. Kisa w gen ou deprime konsa? Kòmsi se pou Carola w bay tèt ou pwoblèm konsa? Dadou Love, ou pap janm konprann mwen, paske ou pa nan plas mwen. E m ap di w tou sa, m renmen Carola anpil wi. Manti, ou pa renmen l vre. Si w te renmen l, ou t ap chita byen trankil konsa epi ou kite l ap pase nan bra yon lòt. Sa m ka fè ankò? M pa gen anyen m ka fè ankò non. Tout pale m pale avè l, li di m klè se misye li renmen. E pitit ou a k ap grandi anndan l lan, ou pral kite l leve a bòpè? Kisa w di m la? Carola ansent? An, ou pa konn si w pral papa? Manzè bèl wi se vre men pitit la se pou ou l ye. Antouka, goumen pou fwaye w futur papa. Dadou Love, mèsi anpil. Hey! Kounye a m retounen Pilex nan jwèt la. M ap jwenn plis espas pou m genyen Mayson nan vi m. Carola m te pale w, genyen kòm ènmi w, c'est difficile. Oh. Kiyès k ap frape pòt la la? M pa t gen randevou non. Bondye Mayson. Oh, Pilex, quelle surprise! Prezans mwen kounye a se yon sipriz ye pou ou? Ak tout senserite, m pa t espere vizit ou. Epi m di w non, ou p ap kite m antre? Hum, m pa malelve ase. Antre non. Mèsi. An quel honneur vizit sa a? Ok Carla, m ap vin dirèk avè w. M ap tande w. M vin pran nouvèl pitit mwen an. Anmwe! M pa ka ri non. Ou twouve sa dwòl? E pa e w ap ri. De ki pitit w ap pale a souple? Jèm mwen k ap grandi anndan w lan. Si m raple m, m pa sonje m te di w m ansent. Ou pa t di m sa, men erezman m konnen. Ou pa konn sa w ap di a. Gade m nan je pou w di m ou pa t ansent pou mwen. Ok, kòm w ap ensiste, wi, m ap ba w verite. Mwen te ansent pou ou. Kòman ou te ansent pou mwen? Piti mwen pa vle pa bòbè non. Ou pa menm tann mwen fin pale menm. Ou gentan reponn? Kisa ankò? Mwen m gentan diw pitit mwen pap pitit mwen pap leve avèk bòbè. Mwen fè kitaj, ok. Kisa? Kòman? M pa konprann sa w di an. Kot sa w pa konprann nan la? Mwen flòch li. An, premye ti pitit mwen an epi w fè yon bagay konsa? Pitit sa, anndan m li te ye oubyen anndan w? Men non Carola, se sanm li ye. Franchman, mwen pa t janm imajine si w se te yon vipè. Mwen modi jou nou te rankontre a. Humm Filex, mwen pap di otan, paske ou te pote anpil chanjman nan vi m. Ou se pi move chwa ke m te ka fè nan vi m. Mwen rayi w avèk tout fòs. E ou gen pou w peye tout mal ou fè m yo. Se sa sèlman w te vin di m? Men non Carola, ou pa moun. Pran pòt la pou ou, paske m kòmanse tande twòp. Wi, mwen prale, paske akonpanye yon moun tankou w, sa pot malè. Manman vèmin. Wouy Bondye! Pongongon sa kòmanse twòp pou mwen. Cheri, mwen met ti moman nou sot pase a. M pa ta renmen non. Avèk vitès ou tap fè la la cheri, c'est du jamais vu. M te di w wi bebe, m te di w m ap dejwe w. Men, piga w fin gate m apre sa pou lage m nan wout non cheri. Non cheri, m pap gen kè sa a, mwen love ou twòp. Mwen menm tou, m renmen vibe ki gen antre nou an. Cheri, wè tout sakrifis mwen fè pou ou, mwen aksepte dmi avèk pi bon zanmi m, jis pou m ka avè w. Dèfwa l byen manke m paske nou te alèz anpil. Sou menm tèk sa, m ap mande w bagay cheri. Silteple, piga w al fè diskisyon avè l ankò dakò cheri? Dakò cheri, m ap jere sa. Mwen menm tou m pa renmen diskisyon nan lari a. Mèsi anpil wi cheri pou konpreyansyon w. Ou bèl anpil cheri. Wi e pou ou m bèl konsa wi cheri. M renmen sa. Bèl madanm Ayson. Oh wi! Bravo les amours! Dadou Love, m te kwè m te di w pinga w te apwoche w de Mayson. Paola silteple, m pa sou diskisyon la ok. Bon Paola, sa w vin chèche la? Sa m vin chèche la? Ebyen talè. Lage Mayson lage m pou m touye Paola pou m touye l lage m. Wè ou menm? M ap tann ou, m ap kwaze avè w kanmenm. M ap kwaze M ap kwaze avè w. Wè jodi a m pral touye l si Mayson pa tal avè l. M ap touye l jodi a. Dadou Love, antre lakay ou cheri, m ap rele w dakò bebe? Cheri wè chen fou a manke touye m. Pa enkyete w cheri, m pral blame l dakò? M pral pale avè l, m pral blame l. Dakò cheri, antre lakay ou m ap rele w. Byen dakò cheri. Je t'aime aussi bébé. Ki kaka Karola fè m la? Karola genlè panse m se timoun ki ret avè l. Ki kaka Karola fè m la? Oh. M pa gen moun k ap vin la. Men kanmenm ban m gade. Oh Sandria! Bonsoir Vale. Salut. Kòman w ye Sandria? Anfòm. Mèt chita wi. Ay, n ap fè bèl moun. Sandria, mwen kontan anpil wi pou vizit la. Vrèman? Wi. So, sa fè tèlman lontan w pa vini la. Vale, ou konnen se fi mwen ye, mwen pa sipoze ap plede mache kay gason konsa. Antouraj mwen ap mal konprann sa. Tu as toute ta raison bébé. An pasan, mwen gen yon bagay pou m di w wi. De ki sijè? Ou sonje lè nou te sou plaj la, mwen te abòde yon sijè avèk ou, so jiskaprezan ou pa janm di anyen sou sa. Ou ka raple m silteplè? Paske nou te pale de plizyè bagay. Mwen te mande w pou pran m pou prens chaman w. Dakò bebe. Ban m di w. Lanmou se pa yon jwèt. Ou dwe sur de santiman w avan w di yon moun ke w renmen l. Sandria, pa gen dout nan sa. Mwen renmen w ak tout kè m. Je peur, Vali. Pourquoi avoir eu peur, bébé? Mwen pa ka fè w mal non, chérie. Mwen konnen w p ap fè m mal, men ou toujou renmen kase. Se sa ki enkyete m. Cheri, ban m di w, ou wè koze kase sa pa gen sa pyès. Fòk sa te pase konsa pou je m te ka klè. Ou sensè, Vali? Klalo! Mwen vle pase ti rès tan m rete pou m viv la ansanm avèk ou, cheri. Dakò, bebe. Mwen renmen w, men sa te fè m mal dèske ou pa t janm ka remake sa. Padone m, bebe. Mwen te yon idyo, kounye a mwen nan limyè. Cheri, mwen vle w pwomèt mwen ke ou p ap janm fè m soufri, bebe. Cheri, mwen se esklav ou. Ou mèt mare m nan pye tab ou. Ok, cheri. Mwen remèt kè m ba w. Manmi ou mèt kwè m, nou pral make yon bèl paj damou ansanm. Mwen espere sa, cheri. Cheri, sa merite pou nou fete l wi bebe. Yon gran jou konsa pa ka pase inapèsi. Ban m yon minit cheri. Pou w ale ou? Sèlman yon minit. Pran pou mwen tanpri. Ok. À nous deux, bébé. Alo? Alo patwon kote w ye la? Bò lakay la m ye la wi. Ou ka vin kote m bò ti teren ki abandone a? Sa k genyen Taïcha? Pouki w mande m pou m al nan vye zòn sa? Vini patwon pou w ka fè konesans avèk yon ansyen kòlèg. Ebyen oke, m ap vini. Dakò patwon m ap tann ou. A Santiago, de mò ta va kontre, men se diferan pou de kretyen vivan, pa vre? Patwon, se pa fòt mwen, patwon. Se pwoblèm ki koz sa rive kontre l rive a. Bon simityè a m kwaze l ap vann pou de patwon. Bon travay Taïcha. Patwon, ou kwè se jis Rio de Janeiro a nou ye? Kisa w pe di nan vye zòn mizerab sa a? Kounye a m dwe eksplikasyon tou? Ou fin vòlè machandiz mwen, ou mawon, ou vin mawon bò isit lan la. Ou bliye si se 100 Limit mwen ye? Patwon, m mande w padon patwon. Se yon pitit mwen m te genyen ki ta pral opere pou 20 mil dola patwon. M pa t gon pyès non patwon, m te oblije patwon. Se vrèman touchan hein. Yon papa ki sansib pou pitit li e ki prè pou mouri pou li. Patwon, m pap janm konprann mwen patwon. Se paske mwen gen pitit patwon. Ban m ba w ti konsèy. Ou wè nan domèn nou ye a, pa dwe gen santiman. Ou wè madanm avèk pitit, se pi gwo feblès yon biznisman. Ok? Patwon, ban m di w yon bagay patwon. Ou mèt ban m 2 semèn. Nan 2 semèn m ap peye w. 2 semèn ou mande m Santiago. 2 semèn! Ou bliye si w vòlè machandiz mwen an sa gen plis ke 1 an nan men w? Patwon, fè m konfyans patwon. Ou mèt fè m konfyans. M ap peye w nan 2 semèn patwon. Fè m konfyans patwon. M ap peye w kanmenm wi. W ap pale de konfyans Santiago. Ban m di w. Ou wè si m jwenn mwatye nan kòb mwen an sou w la, ou gen lavi sof. Taïcha, kisa w jwenn sou misye? Yon kilo kokayin avèk 5000 dola. Oups! Chans lan rate. Fè m gras patwon. Fè m gras patwon. M ap peye w kanmenm patwon. W ap eseye jwe sou konsyans mwen, pa vre? Ban m di w. Ou wè la, m gen yon grenn bal. Si chans pou ou, premye grenn bal m fè a, premye tir mwen fè a, bal la pa pati, ou mèt ale. Patwon, ban m chans non patwon. M gen madanm a pitit wi patwon. Santiago, Fè dènye priyè w pou mwen. Patwon, kisa n ap fè ak kò a? A, ou mèt kite l atè a. Lapolis ap panse se yon règleman de kont, yo p ap bay sa valè. Ou panse se yon bon ide, patwon? A, ann kite vye zòn sa. Patwon, m gon bagay pou m di w wi. Kisa ankò, Taïcha? Fò w ta ban m yon ti èd nan zafè mesye sa m jere la, m pa renmen l. Ah, jan m ap jere w la la, ou pa satisfè de li? Non, m pa satisfè paske gen moun ki vle ban m plis ke sa. Ban m yon rezon la ki fè m pa tou fann tèt ou. Paske w te di m se sèl grenn bal ou genyen. Enbesil. Lè m te di Santiago se yon sèl grenn bal m te genyen, ou te kwè m? Hein? Patwon, kite sa. Ou konn sa k genyen, m ap jere w. Paske se yon bon grenn jwè w ye, m pa vle pèdi w. Oke? Men apre sa, pwochen fwa ou ban m presyon ankò, m ap fann tèt ou. Pa gen pwoblèm patwon, ann ale. Avan polis vin la. Yo men, lè w ak jan de gwo dilè sa yo, ou pa pè menn? Si m pa pè kòmandan, nèg yo menm rale zam sou mwen pou yo fè tès sou mwen pou yo wè si m pa polisye vre wi. Monchè, jwe wòl doutè pa fasil menn. Ou wè si m pa t renmen polis sekrè, m pa t ap rete ladan l vre baz. Paske l twò frajil menn. Yo menm rale zam met nan bouch mwen pou yo entimide m pou yo wè si m a debare wi freo. Kounya m pa bezwen wè w pipi sou mwen. Pa betize, pa betize freo. Ou konnen yon kòmandan ret yon kòmandan. Oh, telefòn mwen ap sone. Alo siperyè. Nou anfòm, nou anfòm. Oh, sa k pase? Oh, damn! Kòmsi yo tiye misye anba. Waw, yo tiye misye. Oh non, m pa t okouran de sa non, siperyè. Non, mwen m tou ansanm avèk misye la wi, m tou ansanm avèk li la. Sa genyen kòmandan, sa genyen? Anben ok, pa gen pwoblèm, n ap ranpli misyon an. N ap ranpli misyon an paske pou nou al konnen sa k pase, kòman misye fè mouri. Enben ok siperyè, pa gen danje. A vos ordres. Sa genyen chèf, sa genyen? Monchè, yon nouvo misyon pou nou wi menn. Ki jan de misyon li ye la menm? Monchè, siperyè a di m konsa gen yon gwo dilè ki te Rio de Janeiro, misye tiye madanm li ak tout yon lòt dilè menn epi se bò isi a misye vin mawon an pa. Tèt chaje freo, pouki se pa polis federal yo rele pou jere sa? Se nou menm yo vle pou jere sa. E Siperyè a di m konsa, sanble misye gen moun anndan polis a federal. Se sa k fè se nou menm li bay jere misyon. Kòman n ap fè sa menm freo? Fòk nou pot inifòm kòmandan. Pa lapèn monchè, se an sekrè wi n ap jere sa. Men avan sa, gen yon moun yo tiye anba a fòk nou al enspekte kadav la avan. Ok, ok. Vamos! Kèt man. Yo man. Lè m gade nan raje sa man, sa sanble se kèk dil wi k mal pase kèk. Dil dwòg ki mal pase. Sanble sa, lè w ap gade nan dwòg sa la pa gen pyès kay, ou wè sa m di w, pyès kay se kèk dil ki mal pase. Yeah man, pa gen kay, pa gen moun. Afè a konsa wi. Enben sa nou dwe fè, sa nou dwe fè se tcheke pou nou ta wè si nou jwenn kèk temwen wi la. Pou ki ta pou omwen eksplike nou si ta gen, kòmsi si fè a te pase devan yo, omwen pou nou ta konnen sa k pase an. Se sa l merite wi, se sa nou ta dwe fè. Jis pou nou ta jwenn kèk temwen anvan nou leve mò a atè a. Bon, kòman n ap fè sa? Yeah. E koute non, telefòn ou nan men w. Sa w ap fè, pran telefòn ou pou w rele yon anbilans pou w kapab vin leve mò a. Men pandan nou ap fè sa, an nou fè ti koudèy pou nou wè si nou pa wè moun bal lan pou nou kapab al fè rechèch sou li pou nou wè kiyès ki tiye l. Ou konprann mwen? Ou konn pwoblèm ki gen la? Sè ke pandan nou ap chèche l, m pa gen gan nan men. Non, avan tou, nou pa ka, ou konnen, nou pa ka manyen pou bay la pla men nou. Nou pa gen gan, n ap oblije chèche yon ti papye atè a kanmenm. Ok, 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 ok. M wè pou bal la. Mwen konnen. Ban mwen, ban mwen, sa n ka fè. Ok, ann pran ti bagay sa, n ap pran pou bal la avè l. Ok. Ok. Yeah, nou pran li. Kounya, nou fin pran pou bal la, kounya, n ap rele, n ap pral wè si nou ka jwenn yon temwen, omwen ki ka pou ban nou yon ti eksplikasyon sou sa k pase. Se sa li ye, kanmarad. Eben, ann wè sa n ka fè. Ann fè konsa, n ap fè. M kòmanse pèdi pasyans ak Dadou Love wi. M kòmanse pa kapab avè l ankò. M ap fè Dadou Love aprann respekte nèg zanmi l. E m te pale l, m te di l rive anfas Kaola se siyen arè de mò l. Ban m eseye rele Nadia. Kote l ye? Oh shit, epa m pa ka jwenn li. M konn sa m pral fè. Bon m al lakay li pito. Bonswa madam nan. Bonswa madam. Lakay ou wi m ta prale. Non. Sa nou fè m? Mizè nou fè m pase? Nou menm medam sa yo pou nou pral lakay mwen? Si m di m pral lakay ou, sèke m bezwen w. Non, ou pa, nou pa ka bezwen. M rantre mari m, nou pran nèg mwen nan men m. Kounye a ou di w pral lakay mwen, m deja pa gen bèl lè avè w deja. Si w wè m di m pral lakay ou, m di w sa ankò, sèke m bezwen w. Menm istwa nèg sa w ap rakonte a, se menm istwa sa Dadou Love fè m. Wouh! Mwen di m yon non cheri, m prese wi. Dadou Love, ki se te pi bon zanmi m ke m te genyen. Li pran pòz li se zanmi men poutan s on trèt makiye. Manzè pase anba anba li pran mari m. Kounya la m bezwen yon solisyon avè l, e sa k fè m ap chèche kote w ye. Ah! E kisa n ap fè manzè? Ah, fò se lakay ou pou m ta ale pou n ta pale, paske dosye sa ou pa ka trete nan lari. Ebyen ann ale. Ok. Kèt men. E pa depi avanyè lè medam yo fin goumen an m pa janm wè Dadou Love ni tande l. Se vrèman biza wi. Dadou Love pa janm fè tout tan sa pou l pa vin wè m. Bon m eseye rele l. Alo. Dadou Love kòman w ye? Ah, m. pa anfòm menm non cheri. Sa k pase menm cheri? E pa depi lè w te fin fè diskisyon avèk Carola m pa janm wè w ankò. Depi avanyè m pa santi kò m menm. Depi avanyè m kouche m pa janm sòti non. E poukisa w pa t janm di m sa? Omwen mwen ta vin wè w. Ah m pa t vle pou w te enkyete w cheri. Pou m sensè avè w m pa t panse si w t ap preyokipe pou mwen konsa non. Sa k fè w di sa cheri? Ah pou fason m te rive sou ou a m pa t vle pou w te panse m pa t yon bon fanm. Non cheri, m pa vle w panse l konsa. Se nèg ak ti mantalite ki wè l konsa, ou konprann. Menm jan yon gason ka koze ak yon fi a, m pa wè sa gen yon pwoblèm ladann si yon fi koze ak yon gason. Mayson, je t'aime si fort, tu sais déjà. Bebe, konnen mwen gen yon bagay pou m di w. Kisa l ye la cheri? Ou sonje w te di w ap dejwe m? Ebyen se fè cheri, paske m pa janm sispann panse avè w. M te di w bebe, n ap ekri yon bèl istwa damou. Tu as raison chérie. Bebe m pa santi m byen, n ap pale pita. Dakò cheri? Bye. Dakò bebe, ou mèt repoze w. Se jan m di w la, Dadolove pran pòz li se pi bon zanmi m, epoutan s on trèt makiye. Li pase anba anba, li vini l pran nèg mwen. Se sa k fè m tcheke w la paske m konnen m ap jwenn solisyon nan men w. Sa l fè m tou wi. M konn istwa sa, m konn istwa a paske m tande pale de bagay sa anpil. Konsa l fè m tou wi. Mwen te mari m, li tou pran. Mwen li di m nèg a e nèg li l te. Nan, mwen tande misye, misye li menm Dadolove bon misye nan men. Anben m vin la se pou m jwenn solisyon pou nou mete tèt nou ansanm pou n vanje de manzè. Ebyen n ap manje l. Hon bon se sa m ap chèche menm pou m jwenn fen l. Ou santi w gen fòs? Hoo, m tèlman pare m pa konn kisa m te ka mete nan ko sa. Mwen menm, m pa gen nenpòt ti bòkò k ap fè je wouj, k ap pale manti. Mwen menm, m près fini. Depi w wè m rele l la, sa w bezwen, ba w tout afè w byen mache. Se jan de aksyon sa yo m ap chèche. Paske yo pale m anpil de ou e sa k fè m tcheke w la. Paske m konnen w pa ka rate kou sa vre. Vwayaje, vwayaje. Nou bezwen moun sa yo. Ou santi w gen fòs? Anpil. Ou santi e fanm ki nan ou? M pa ka tann ankò non. Ok. Pran kouto sa pike manzè. Si w rate w ka pase. E si w sansib tou. Ann ale Dadou Love. M te di w sa, m te di w vin anfas Carola, se kòmsi w tou siyen arè de mò. Ann ale. Mezanmi banm rele Mayson m bezwen pale avèl. Woy li pa ret la Tèt chaje. Alo? Oi, boa tarde. Boa tarde. Quem tá falando? Meu nome é Sabina, tudo bem com o senhor? Tudo. O que você quer? Oi, tô querendo conversar muito com você. Você tá morando no mesmo endereço? Sim. Então, beleza. Daqui a pouco eu tô na sua casa, tá bom? Tá bom. Tô esperando. Beijo. Boa tarde. Pale kreyòl ok madam. Nou menm ayisyen konsa nou ye. Depi nou pale yon ti lang nou te gentan paka pale kreyòl ankò. Ok, ça va. Antre non. Ou mèt chita. Mèsi. Wi, ou di ke ou bezwen pale avè m. Epitou, kòman w fè konn adrès lakay mwen? Se jan m te di w nan telefòn nan. Non pa m se Sabina. Se Jàn ki voye m kote w la. De ki Jàn w ap pale a? De brezilyèn nan. Ou rekonèt Jàn? Wi, se kolèg travay mwen. Pou ki rezon l voye w la? Pou m kòmanse, li di konsa fè pridan, paske gen gwo ankèt k ap mennen sou ou. Ok, di l mwen remèsye l. Li di konsa, ta sanble sou teren abandone a yo touye yon dilè. Yo jwenn prèv kont ou. Kisa? Li pa ka antre an kominikasyon avè w paske y ap swiv ou de prè. Se sa k fè l voye m la. Shit! Kòmsi manzè pa ka fè anyen pou mwen? Li pa ka fè yon jan l devye ankèt lan? Li pa kapab, paske se pa polis federal k ap mennen ankèt la. Se polis sekrè yo. Damn! Èske w konn ki polis k ap dirije ankèt la? Mwen pa konnen. An pasan, ou sou bon ti gason wi. Mèsi. Se sa k fè Yana fou pou ou a. Ou pa panse m te ka jere w pi byen ke manzè? Cheri, m p ap ba w manti, apre nouvèl sa w fin ban m nan la, m pa gen lespri ak sa menm pou le moman. Mwen toujou rete pwofesyonèl. Se premye fwa mwen feblès pou yon evade. Ban m di w, m pa yon evade oke. Sa ka rive lapolis ap chèche m, men m pa yon evade pou sa. Kontwole bouch ou lè w ap pale dakò? Mwen pa wè diferans lan. Mwen tande ase nan tèt mwen. Disparèt ou la. Cheri padone m, mwen pa la pou m ofanse. Ale wi m di w. Ok, ou pa bezwen fache. Mwen sèlman di w mwen renmen w ou gentan esite konsa. M ale. Pa bliye fèmen pòt la silvouplè. Mwen vye eleman. Shit. Oh! Sa se papa w la? Gade yon sou moun. Kòman w ye menm kòkòt, sa k regle? M anfòm wi Sandria, dat m pa wè w, sa w regle menm? Ouff, ou konnen pwoblèm tan. Aprè sa mwen de jou an jou se bèl w ap vin pi bèl. Ou konnen, fò m jere presyon sa, kòman mennaj la ye? Li la, li pa pli mal. Aprè sa kòman Pilèks ye? Pilèks? Mwen ak Pilèks nou pa ansanm ankò. Se vre, sa k fè sa? Ah, paran l yo pa t vle m pou li. Yo te twouve m pa nan ran l. Se byen domaj. Paran ayisyen yo toujou vle deside pou pitit yo. Se te volonte Bondye pou sa te pase konsa. Ebyen, jwi selibatè w non madanm. Selibatè, pa gen sa pyès. M gen yon ti pouchon nan men m la, se wè pou ta wè l pitit. Se vre? Ebyen, ou gen foto l? Wi. Montre m li non. M ap moutre w li, men pinga w pran l nan men m non. M p ap fè sa. Men, se de ti diri 100 pay sa wi m ap pale w la. Sa w wè byen kanpe. Humm. Bon ti bagay. Li rele Mayson. Mayson? Vizaj li vle di m yon bagay. Sa ka rive w konn wè l nan lari paske bò isit la l rete. Ah ok, m sonje. Carola, pèmèt mwen di w sa. Ou fè yon move chwa. Kòman m fè yon move chwa, Sandria? Si m di w ou pap kwè m. Kisa l ye la ankò, Sandria? W ap fè kè m kase. Mennaj mwen se yon polis sekrè. Avan yè mwen wè dosye l yo. Misye, foto misye se yon moun polis ap chache toupatou. Non non Sandria, se pa Mayson mwen an. Wi se misye, misye te abite Rio de Janeiro, li mawon l vin isit lan. Polis ap chache l tout kote. Ou pa konn sa w ap di a Sandria, pito m ale. Ok, fè atansyon sèlman, misye se yon moun ki danjere. Ouff Kèm fèm mal pou Carola wi. Jèn fi kounya yo pap janm sispann fè move chwa paske yo pè soufri se nèg tou pare yo bezwen. Patwon, mwen tande rimè ap kouri wi, lapolis deyò, tout lòt mesye yo gentan sove. E ou menm Taïcha, poukisa w pa sove tou? Non, mwen pap ka ba w dlo. Pou sa w fè pou mwen, ou plis ke yon papa pou mwen. Taïcha ban m di w, ou gen tan devan w toujou. Ou mèt ale, sove tèt ou. Mwen menm se jou pa m nan ki rive. Non patwon, mwen pap ka fè sa. Kite polis yo vini m ap fann tèt yo youn pa youn. Non, mwen koule twòp san deja, sa sifi. Al kay Wey la, w ap kraze televizyon li gen lakay li a. W ap jwenn 50 000 dola ladan l. Pran kòb la, menm li menm li pa konnen si m te sere kòb la kay li. Pran kòb la, travèse fwontyè Ajantin nan, jete w yon lòt kote. Dakò patwon, mwen pral dèyè kòb la pou n tou ale ansanm. Non, ou mèt ale. Se mwen ki sib nimewo 1 an. Lapolis ap veye m toupatou, si m ale avè w, m ap mete w an danje. Ok? N ap jwenn yon mwayen kanmenm. Fè m konfyans. Fout fè sa m di w la, ok Taïcha? Adye patwon. E pa depi lòtrejou ou pa janm al lakay la? Ebyen, sa yo di a se verite? Kisa yo di menm, Carola? Ou gen kouraj w ap mande m sa yo di? Foto w, non w ap fè it tout kote? Epi tou, depi lòtrejou m ap rele w ou pa janm pran apèl la. Cheri, vin chita pou n ka pale. M ap tande w. Pou m kòmanse, mwen mande w padon. Mwen konsyan ke m fè w anpil mal. Men, m pa moun ou panse m ye a. Ki moun ou ye? M ta byen renmen konnen. Pou m sensè avè w, mwen se youn nan pi gwo dilè dwòg ki genyen nan Rio de Janeiro. E tout moun respekte m. E kisa w vin chèche bò isit la? Gen youn nan sòlda k konn travay avè m yo ke m fè konfyans anpil. M kenbe misye an flagran deli ak madanm mwen, sou pwòp kabann m ap dòmi an. Ou ka konprann sa? E kisa w fè? Reponn mwen, m ta renmen konn kisa w fè? M tiye yo, Carla, oke? M tiye yo! An? Ou se yon mètriye? Depi lè sa a, lapolis ap chache m tout kote. Se sa k fè m vin bò isi a. Kisa w konte fè? Je ne sais pas encore, Carla. Je suis perdu. An! Se te yon evade w te ye, epi w te vin jwe ak santiman m. Kounye a, kijan w santi w menm? Misyon w se te pou w gache lavi m, pa vre? Ebyen w reyisi. Je suis désolé Carola, se tout sa m ka di w. Je suis désolé Carola? Ou panse sa ka fin geri plè a? Ou bliye si se pou ou mwen kite Bilèks? Epi, ou rann kont de tout sakrifis mwen fè pou ou? Mwen konsyan ke m fè w mal Carola, men ou jèn toujou, ou kapab jwenn yon lòt moun ki pou geri plè a, dakò? Monchè mwen sot wè ak doktè a wi. Kisa l di w menm? Bòlòy, ou konnen tout pis yo mennen m dwat sou nèg nò la. Se vre monchè, ou konnen m fyè de ou wi. Se toujou yon plezi pou m travay bò kote w. Mèsi kanmenm bro, ou konnen, pa gen pase non fò m di w sa. Pa gen manti nan sa non. Monchè, daprè analiz ki fèt, Ou konnen ak menm zam misye tiye madanm li ak lòt dilè a, se menm zam sa li itilize pou l tiye Santiago. Ebyen kòmandan, sa n ap fè? Nou pral mare misye? Evidamman monchè, se pou sa m rele w la wi gason m. Deja mwen gen yon antann ki di m konsa, misye lakay li aktyèlman la wi. Ebyen ok, ann ale, paske ou konnen m toujou sou men m kòmandan. Pa gen danje gason m. Ann nou mete yo pou nou kapab ale. Se pi move chwa mwen te ka fè, kite Prilex, yon timoun de fanmi ki renmen m pou m vin pran yon dilè. M pa konn sa pou m di w ankò Carola. E rete bò kote m ap fè w plis mal toujou. Vo mye w ale dakò cheri. Aprè tout sa w fin fè m yo, yo pa sifi, kounye a w mete m deyò lakay ou? M pa mete w deyò lakay mwen. Rete bò kote m nan pa yon bon bagay pou ou dakò. A nenpòt ki moman lapolis ka anvayi nou la. Li ta bon, yo ta tou pran m tou. Mwen ta tou peye pou tout sa m fè Prilex sibi yo. Pa di betiz ok Carola, ou jèn toujou, gen tout avni w devan w. Alò w panse vi yon prizonye fasil, hein? Men Lex. Touye misye kòmandan. Mwen vrèman dezole Carola. Se pa gen sou li non. Minote misye nou pral avè l. E ti manzè sa n ap fè avè l? N ap kidnape l. Manzè se youn nan viktim yo. Bebe ou konnen jounen jodi an si w pa t nan vi m m pa konn ki kote m t ap ye. Vrèman bebe sa k fè w di sa? Paske avèk Carola m pa t janm imajine lòt fi nan vi m. Fòk m di w sa, m te envesti tout tan m nan li paske m te renmen l anpil. M konprann ou cheri. Men m pwomèt ou avèk mwen sa ap diferan paske se kè m ki vle. Bebe eskize m wi. Alò, se pa paske m doute w non. Men ou konnen Carola te konn fè m pi bèl pwomès sa yo. Bon m di w yon bagay bebe. Gen anpil fi pa konn sa yo vle. Yo plis kwè nan jwi lavi. Men mwen menm, mwen bezwen yon moun pou konstwi vi m. E ou se lòm ideyal la bebe. Gen yon gran dikton ki di, Pa janm pa janm kondane vi w avèk yon vye eksperyans. Alò, m ap swiv ou je fèmen bebe. Dakò bebe. M ap pwofite di God la mèsi paske l voye yon bèl kreyati konsa sou wout mwen pou vin fleri jaden lanmou m. E fòk m di w sa avèk tout kè m. Avèk tout kè m ankò bebe m ap di w sa. Je t'aime maman. Je t'aime aussi chérie. Akrobat chérie. Cheri mwen pa dòmi non. M pa t vin avè w non Pinex. Bon, mwen di w konsa ou mèt ale m pa bezwen bodyguard. Ebyen si w wè sa m pa pral ansanm avè w. Se swa mwen oubyen misye. Se swa ou menm oubyen misye. Ebyen m dakò, m ap fè chwa m nan. Franchman, m pa t janm imajine si w se te yon vipè. Mwen modi jou nou te rankontre a. Pilex, mwen p ap di otan, paske w te pote anpil chanjman nan vi m. Ou se pi move chwa ke m te ka fè mwen. Mwen la w avèk tout fòs. E ou gen pou w peye tout mal ou fè m. Se sa sèlman w te vin di m? Men non Carola, ou pa vle. Pran pòt la pou ou, paske m kòmanse tande twòp. Bon, pito sa pike manzè, si w rate w ka pase. E si w sansib tou. Ann ale Dadou Love. M te di w sa, m te di w vin anfas Carola, se kòmsi w tou siyen arè de mò. Ann ale.